Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvo videyo sa. Sijè nou pou jodi a se Dieu et les enfants illégitimes ou adultérins. Nou pa gen okenn dout nan sa, se ke Bondye li kondane peche seksyèl sou tout fòm. Se sa nou li nan Egzòd chapitre 20 vèsè 14 kote li di, Tu ne commettras point d'adultère. Sa a se setyèm kòmandman an. E mo adiltè sa a, se yon mo ki anglobe tout fòm de konduit seksyèl, keseswa relasyon ekstrakonjigal, keseswa fònikasyon, pedofili, omoseksyalite, vyòl e tout sòt de konduit seksyèl Bondye kondane yo. Sepandan, kijan Bondye wè timoun ki fèt de relasyon ilejitim sa yo, timoun ki fèt de relasyon ilisit sa yo? Pou nou jwenn repons a kesyon sa, nou pral gade twa egzanp nan Bib la. Premye a se nan Jenèz 38, kote ke nou jwenn listwa de Juda e de Tamar. Tamar, li fè tèt li pase pou yon pwostitiye, afin ke l kapab kouche avèk pwòp bòpè li, pou l kapab fè yon pitit pou li. Relasyon ant Juda e bòpè li, se deja de lensès. E Juda ki syaman al kouche avèk yon pwostitiye, se ankò de lenkonduit seksyèl. Sepandan, Bondye dan sa souverènte, li chwazi aksepte pitit ki fèt de relasyon sa ki se Pharès, e li fè li devni yonn nan aryè aryè granpè Mesi a ki se Jezi de Nazarèt. Un enfant de péché qui est devenu le grand-père du Seigneur Jésus. Dezyèm egzanp ke nou kapab wè, se legzanp de Jephthé. Nan Jij chapitre 11 vèsè premye nou li, Jephthé, le Galaadite, était un vaillant héros. Il était fils d'une femme prostituée et c'est Galaad qui avait engendré Jephthé. Jephthé se pitit yon pwostitiye e papa l se Galaad. Akoz de stati Jephthé kòm anfan ilejitim ou adilteren, frè l yo ki se pitit papa l avèk vrè madanm ni, yo mete l deyò lakay la, yo koz li al grandi nan raje, al viv dans les montagnes avec des gens de peu de valeur. Sepandan, lòske les Ammonites vin atake Israël, Israël te bezwen yon chèf pou defann yo, Bondye te fè al chèche Jephthé kote li ye nan montay yo, pou ke se li menm ki vin pran tèt batay la, akòde la viktwa a Israël e deveni jij sur Israël jiska sa mò. L'enfant de la prostituée qui est devenu juge en Israël, représentant du Seigneur. Twazyèm egzanp ke nou kapab gade avèk mwen, se legzanp de David. Pandan tout vi li, David te konsidere kòm yon timoun ilejitim oubyen adilteren. Paske nan sikonstans gwosès manman li, Izayi pa t kwè ke David se pitit li. E se poutèt sa David te toujou trete kòm lanfan maleme, toujou rete nan raje avèk bèt yo, tandiske lòt sèt gran frè li yo, y ap byen viv lakay papa yo. Sepandan, lòske tan an te rive pou Bondye te eleve David an dignite, il a fait de lui le plus grand roi d'Israël. Il a fait de lui l'arrière-grand-père du Messie. E poutan, pandan tout jenès David, li leve tankou se yon timoun ki fèt nan peche, yon ti peche, o pwen ke David ekri nan Sòm 51, vèsè 7, Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Ou konprann sa? Lanfan maleme ke yo pran pou yon timoun ilejitim, Bondye fè l tounen le plus grand roi d'Israël. Frè m ak sè m yo, Bondye kondane san rezèv tout peche ki lye avèk sèks, pa gen dout nan sa. Sepandan, Bondye montre yon grand konpasyon pou timoun ki fèt nan jan de relasyon sa yo. Poukisa? Se tou senpleman paske l'enfant qui vient au monde vient avec quelque chose ke Bondye dakò pataje avèk li ki se lavi. Sèl Bondye posede lavi, sèl li menm kapab bay yon lòt moun lavi. Cet enfant qui arrive en vie et en bonne santé est un don de Dieu. quelles que soient les circonstances de sa naissance. Lòske Bondye pa dakò yon timoun fèt oubyen viv paske li konsevwa nan yon relasyon ilejitim, Bondye deside de sa e li trete l menm jan l te trete premye pitit David avèk Batcheba. Donk, si Bondye dans sa souveraineté, li dakò lese lavi a un enfant né d'une relation illicite, se pa a nous autres ki pou bare l lawout, paske Dieu l'a voulu dans la vie. Kisa sa dwe vle di pou mwen menm avèk ou jodi a? A tout moun ki te rive konsevwa yon timoun dans de mauvaises conditions, mwen anvi di w klè avèk Labib ke w te peche, se vre. Men an oken ka ou pa gen pou w konsidere timoun sa tankou se yon ti peche, tankou se yon fruit du péché. C'est un enfant qui vient des mains de Dieu. Mwen anvi di aux dirigeants d'église et aux frères et sœurs de la communauté chrétienne, nous avons raison de traiter avec rigueur le péché sexuel en notre sein. Men nou dwe accueillir avec beaucoup d'amour et de compassion tout timoun ki fèt de jan de relasyon seksyèl sa yo. Paske sans le savoir, nou kapab resevwa yon Jephthé en cadeau de la part de Dieu et qui va assurer les beaux jours de l'église du Seigneur. E a tout timoun ki fèt nan kondisyon sa yo, mwen anvi envite nou pou nou sispann wè tèt nou kòm des accidents, pou nou sispann wè tèt nou kòm le fruit du péché. Mais vous êtes un don de Dieu, indépendamment des circonstances de votre naissance. Se pa paske yon timoun fèt nan relasyon seksyèl ilejitim ki fè l pa merite lanmou nou. Paske gen de moun ki fè tout tan yo ap viv nan relasyon lejitim sans avoir d'enfant. Votre serviteur en est un exemple. An nou priye Bondye pou n konprann sa pi byen. Bondye Papa nou ki anwo nan syèl la, mèsi dèske w envite nou a konprann ke lavi vini de ou menm. Nou peche, se vre, men nou depann de ou paske nou bezwen gras ou pou n kapab kontinye avanse. Padone peche nou, Senyè, e ede nou a sipòte yonn lòt sou chemen an, tandiske nou ap avanse vè la Kanaan selès. Beni tous les parents et les enfants nés de ces rapports difficiles e pèmèt nou kapab jwenn sajès pou nou viv ansanm pi byen. Fè sa pou nou o non de Jezi. Amèn. Zanmi m yo, mwen envite w a pataje, like e kòmante videyo sa a e kontakte nou atravè nimewo WhatsApp ke w va wè nan videyo sa a afin ke n kapab voye l pou ou si w bezwen resevwa li. Disi la, nou ap tann ou dimanch si Dye ve a 5 è PM nan live ke nou va genyen pou nou apwofondi sijè sa a. Ke Bondye beni.